Senatè Lwès Jean Renel Senatus denonse dekrè prezidan Jovenel Moïse pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur nan atik 5 lan ki otorize gason tounen fanm ou fanm tounen gason. Selon Jean Renel Senatus, dekrè sa se yon atent ak bòn mès. Nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya, Mèt Senatus estime nan dekrè sa Jovenel Moïse montre popilasyon an vrè vizaj li. Daprè palmantè a, Mesye Moïse atravè dekrè a satisfè sektè masi madi a ki toujou ap egzije rekonesans yo nan peyi Dayiti. E la nan atik 5 lan m ta pral fè premyè remak mwen, kote nan dezyèm paragraf la mwen konstate ke prezidan an legalize transjan an Ayiti ki se yon anbranchman nan kesyon sa nou rele masi madi a. Anfen, prezidan an montre vrè koulè zye li pou li fè dwa a demand yon sektè ki toujou ap mande. Mwen konstate li bay dwa pou gason chanje sèks yo. Senatè Lwès. Senatè Lwès Jean Renel Senatus denonse dekrè prezidan Jovenel Moïse pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur nan atik 5 lan ki otorize gason tounen fanm ou fanm tounen gason. Selon Jean Renel Senatus, dekrè sa se yon atent ak bòn mès. Nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya, Mèt Senatus estime nan dekrè sa Jovenel Moïse montre popilasyon an vrè vizaj li. Daprè palmantè a, Mesye Moïse atravè dekrè a satisfè sektè masi madi a ki toujou ap egzije rekonesans yo nan peyi Dayiti. E la nan atik 5 lan m ta pral fè premyè remak mwen, kote nan dezyèm paragraf la mwen konstate ke prezidan an legalize transjan an Ayiti ki se yon anbranchman nan kesyon sa nou rele masi madi a. Anfen, prezidan an montre vrè koulè zye li pou li fè dwa a demand yon sektè ki toujou ap mande. Mwen konstate li bay dwa pou gason chanje sèks yo. Senatè Lwès.